M di moun nan pa chita w bagay la, gade fè mwen chita w epi rèd. Ak gwo bout bagay fè bagay la mou mesye. Sè gad mizè m isit la wi. M ap tann Tati la. Más energía consumes, más calorías quemas, más rápido. Li pa ka di m pa ranje kay la byen non. Dan le ka la, li pa ka di m pa ranje kay la byen. Oh! Hey! Tati! Woy cheri! Woy! Gade bagay! Sa va Tati? Wi, pitit. Tati ou bouke? Wi, kòman w ye la? Kòman Tati? Anfòm, anfòm, chita Tati, chita. Met w ayò kwa. Chita. Kòman w ye, kòman w di bonjou, bò salut. M byen Tati, m byen anfòm. M santi vrèman anfòm Tati. Wi, sa w Nou la, nou la Tati, nou la, sa fè wi. Atansyon mete li, Ah, bon Tati ou vini fò m pale avè w. Mèt mete la, ki bò m mete, mete la. Mèt mete la, aprè sa rès bay yo deyò a wi, chofè a te mete yo deyò a pou mwen. Ah, ok, ok. Nou ta pran avan mwen paske yo gentan nan lakou a, mwen pran nan lakou a la. Aprè sa sa regle nan. Tati m la depi ou vini mwen k ap travay. Kòman sa? Ah, mwen k ap travay. Mwen k ap travay. Menm sa kote demwazèl la, kote l sòti? Sòti? Demwazèl la sòti la. Li tande m ap mande yon bale. M chita la m ap pale ansanm avè l, pale, pale, pale. Finalman li di oh tou sal. Li di w tou sal. Li leve, li vini li chita la. Li pral chita la ankò, li pran andedan lakay li, li pa janm sòti ankò Tati. Pa janm sòti. Kote li kouche? Anba andedan lakay li, li kouche nan chanm li. Li kouche nan chanm li. Y ap rele w demwazèl, y ap rele w, Tati m vini. Tati m vini. Tèt chaje, tèt chaje. Sista! Ba. Bon, ou wè mwen menm. Ou wè sa w te pase m lòt jou a. Ou aksyon sa manmzèl vin fè sou mwen an. E dènye aksyon li vin fè la, li pa resevwa l. Fòk nou panse pou li vre wi. Paske nou pa ka asèpte pou yon moun ap fè nou yon seri de bagay konsa. Chak li vini, pou l ap rale zam sou nou. Enben yon jou l ap fin avè nou wi. Bon mwen m di w byen, òtrejou ou wè la. Si e pa te ou menm, m di w byen, m t ap ba manmzèl yon sèl kout chèz la, se ou k ap di m non. Non, non, non. Gade, anverite m t ap fin bay kout chèz la, li t ap tonbe. Apre li te vin gen konesans, li t ap jwenn li anba tè. Ay, Bob. Bon, sa w di konsa? Ah, bon. Lè anba tè, li t ap gen konesans ankò? Sa m konnen? Enben, ou pa konnen si l pran kou a, li pa te fin mouri sou lechan, m fin tere l. Lè li te vin gen konesans, li t ap jwenn li anba tè, li pa t ap ka soti ankò non. Tèt chaje. Antoulèka, tout bagay sa yo, pale anpil, sa yo se bri sa pa. Bebe m p ap jwe. Tanton w vini rale zam sou mwen. Kounye a la la se aksyon k ap. Bon mwen, men mwen, m pa renmen ti nèg 100 kò tou non. Kòman w pa renmen ti nèg 100 kò? Non m pa renmen l. Se son li ye wi. Non se bò pa w la m renmen. M pa renmen bò pa lòt mesye dam sa yo mwen k ap vin ban m presyon la. M pa renmen bò yo menm. Antoulèka bò mwen m di w sa. Bon kisa n ap fè menm? Kisa n ap fè? Mwen menm? Bon m di w m gon plan pou manmzèl. Wè jou w wè manmzèl parèt la depi annik m leve la m ap ba l yon sèl kout chèz. Wè m gon pèl deyò a la, lè l gen konesans anba tè l ap soti. Lakou a fèmen, sa k pase? Genlè towo a pa anndan? A pa gen polis, polis pa anndan. Ban m fini dirèk kanmenm. Kite m antre, sa k pase? Aksyon. Ah, bon. Mwen nan aksyon sa yo, m pa avè w non. Ou pa ansanm avè m? Non, m pa avè w. E ki moun k ap bezwen konnen bagay sa? Pa gen moun k ap konnen non. M pa avè w menm. Paske imajine w, tout anlè a genyen satelit k ap kontwole tout bagay. Ou menm lè w ale w tire l anndan an, se vre moun pa wè. Men lè w al pran fouye tou deyò a pou mete l, èske moun p ap wè? Se vre, mwen m pa ladan l mwen menm. Pa gen bagay k ap wè m frè m. Mwen m pa ladan. Gade, menm bagay yo lè. Konnen. jounen pou yo ta vin wè sa k pase a, konesans sa m ap deja bate ansanm avè yo. Ansanm avè yo. Ou menm, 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 menm. An bon. Ki pwen ou genyen? An ben m pa bezwen konnen. Pa di m avan w te Ayiti ou te dèyè pwen non. Ha, antre m pa di w se granmoun ki mete m deyò. E sa ti nèg sa gen l ap plede kouri monte kouri desann nan kay la? Ben. Men m tande frape nan pòt la wi. Tande frape kiyès moun ou li tou an koz si chak pòt frape epi se mwen ki pral gade. Al gade pou wè Bob. Ale, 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 ale. Pa menm pwoblèm. Antre! Ou gen la depi. Tati, m vini, men Tati. Oh, sista. Men Tati. Ah, mwen rele w, telefòn ou te dichaj. Bonswa, sista. Sorry, ma chérie. Kòman w pase moman yo? Ah, pitit, mwen la, m anfòm, ou konn fatig, ou konn bagay la deja. Ok. Apre sa, sa k gen menm? Ah, ba nou. Bon, kòman aparèy yo di mwen. Jeff, sa vle di ou pa wè m poze men? Non, Tati, mwen renmen lakay bèl. Mwen renmen lakay bèl. Bon, apa e pa Elio di m ou pa fè anyen, se li menm ki bote tout bagay yo, li menm ki netwaye kay la, ki bote tout bagay yo, ou pa fè anyen ditou? Ebyen sista, poukisa w te pran l la? Men bon sèvant li ye, bon bòn la konsa. Fòk a met nan tèt ou lè ou yon moun bò kote w, moun nan bò kote w se pa paske se yon esklav li ye, se pa yon timoun li ye. Sa ke moun nan ka fè de twa jou bò kote w, ou pa ka di m konsa, mwen sòti m di nou ou menm avè l, dayè se ou ta pou gen plis bagay pou ta fè yon seri de bagay epi se li menm ou ki te fè pou kont li epi ou menm w ap byen mennen w ap chita ap pale nan telefòn epi se li menm ki fè tout bagay yo. Men poukisa w te pran l la sista? Sa w ap di m la? Non pa fè m sa, m pa renmen sa. M pa pran sèvant, m pa pran esklav. Sè ke granmoun moun nan ye, on rezon ka koz li nan lari, li rive bò kote m li fè de twa jou, men m pa pran esklav. Si w la ou pa ka fè travay kòm sa dwa, paske mwen menm si m ap kredi fon seri de bagay, m ap peye kay, tout bagay sou kont mwen fò w ka eseye konprann. Fò w ka eseye konprann. Ah. Genlè chofè a gen rès bagay yo nan men l an. Non, men l pote ba yo, lè li la kèk bagay li te ret nan machin nan, bon m eseye pran apèl la mwen. Alo? Ah! Wow! Mèsi, mèsi! Elio! Ya, men deyò baryè a, li di. Ah non, men kisa w ap fè silteplè? Ou mèt ou pouse baryè a, depoze deyò a, mwen m pral pran l. Mèsi bokou. Bon, kòman, dakò, dakò. De lèn, wi, m kite de lèn m kite nan machin nan, wi. Ah, ok, mwen pral pran l. Ba yo an si tèlman anpil. Mwen pral pran l, tati. Kounya la pou w oblije, ou kite tout bagay se li menm ki fè l, li pa fè sans? Ah ma chère, m pa felisite w non. M pa felisite w. Non se pa yon kesyon se pou l travay. Ban m di w sa byen. Moun, lè yon moun vin bò kote w, ou sipoze trate l kòmsadwa. Ou menm ou la se chèm ou ye, vrèman, sa vle di kisa? Se sèlman vin sot lekòl, epi moute sou telefòn ou, fè limenna w pa fè anyen andedan kay la. Lekòl ou sa k peye l pou ou? Ou k peye l sista. Sa k peye kay? Bil kouran, dlo, tout bagay. Sista, m konnen. Non, ou pa kab jere limena senpleman paske limena pa pitit ou. E mwen m te ka jere limena tou. Paske m pa gen pitit. Se sèl ou m gen kòm sè. Si w wè m ap redi la e pou tèt ou menm ki fè m ap redi. Men fòk a rekonèt sa. Si yon moun la ou pa ka di m ou p ap travay se moun nan pou fè yon seri de bagay, pou kiyès m ap redi? Pou kiyès m ap fè yon seri de bagay? Ebyen menm lè sa tou sista lè w konn nan lari a fò l travay. Li gen travay pa l. Fò nou travay. Li gen dwa leve la, li fè yon bagay m ka konprann se la l ye. Men ou menm ou pa ka chita. Lè finalman tati, tankou se fi ou ye. Si m pote chèz yo m vini la, e pa mwen k pou siye tab la tou non. Tout veso mwen k ranje tout nèt. Men bon, Non m pa felisite w. Nan sans sa m pa felisite w ditou ditou. Ay, mizè. M pa felisite w non. Se tèt chaje, Tati, tèt chaje. Tati, mwen pa vin la pou fè bagay anpil non. Ay, repoze w, Tati. Fè m kado pou ti dlo pou mwen, pitit, silvouplè. Nou pase, se pa ou menm, cheri. Chita, demwazèl, deleve al pran ti dlo a pou mwen, tanpri. Non, e li yo k pou al pran dlo a. Èske w p ap deplase? E li yo k pou al pran, men w ap fè m ale, sista. Bon. E li yo k pou al pran dlo a. Tati mele. Tati mele. Tati, ou pa sot bay pousyè mwen. Tati, Kisa te pran Elio? Tati, Tati. Frekan. Lè w pa la. Kòman w ye? Madan Elio. Mwen la. Kot Bob? Bob pa la. Bon, kounya m tande m ap vin la, m tande nou de k ap pale epi w di m Bob pa la. Bob pa la madam, nan telefòn m t ap pale. Ou si sa Bob pa la? Konsi twòp. On sikonsi? Mwen sikonsi, mwen m pa ka granmoun lakay mwen, m di w Bob pa la kounye a bagay. Ou ale ti bagay la, kounye m fè ti bagay la. Ou pa pè pou lòt jou k ap kouri. Mwen menm ki ta kouri. Bob pa la. Ou ka sere nan chanm ou lè w di m i pa la. Enben, e chèche ou pa antre nan twalèt la tou. Yo di w Bob pa la pou fouye kay la. Kay sa kiyès ki peye? Sa se ou? Frè m ki peye. Kiyès ki peye kay la? Frè w ki peye? Wi. Ou pa itil menm travay pa t ap travay. Kajate! Eh, men kajate m pa pè ti bagay la. Ban m Bob. Bob pa la. Ou se sa? M pa t di w deja. Se pa t pou bebe, m wè tout sa m t ap fè w. Ou mèt fè l. Ou mèt fè l. M t ap kase w pye w wi. M t ap fè w gen egzanp respekte fanmi yon moun. Talè, ou t ap kase pye m. Yes. Ou t ap gon lòt pye pou te mete? E frè m nan ki nan lari depi li gen kenpòt konbyen jou li nan lari m pa ka jwenn li ankò. Oh, m al chèche l. Se la w di m chèche. E la m konnen m te mete l. Al chèche l nan lari a. M pa konnen. Ann al chèche l. Madanm! M veye w. M pa jwenn Bob veye m pa pou. Ou wè mwen menm, ti madanm sa m pa pè. Ou pa pè? M pa pè. Epi lòt jou li te prèske fè w pise. M pa pè. Ah, jodi ou gentan pa pè. M pa pè. Antouka m ale tande. Si m te jwenn Bob, m t ap pran. Ou te dwe ale deja, sa w t ap fè la? M ap konn travay nan lari a, pa enkyete. Salòp sal. Kote m ta pral fè ti riti bò la? Mwen se ou tou. M kòmanse danble m pou ou. E vre. Sista, bon, lale, lale. Ou mèt fini. Lale, wi. Ou li de kote sa ou gentan sere la ou. Sista, priyè, priyè, priyè. Gade, tout an pa nan pa la, m ap resite priyè. M ap resite priyè, gade. Se pa talè m ta tiye. Atè, wè. Se pou ou, wi, ki fè m sere. Si pa t ale ou t ap tiye l. E pou sa w pa te rete pito? Bon ou tout jounen se nan bouch ou fò nan bouch ou. Kote yon fanm te ka prale zam yo pa ka ba sa yon men konsa. Pou gade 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 gade. Non sista, sa vle di sista, se pou ki. Ah! Men ou te di m pa tiye l. Ah Bob monchè. Aprè yon lòt moman sa bate. Bob, tann mwen. Ou la ansanm avè m kòm gason. Epi yon fanm k ap vin ak zam. Ou kite m pi djanm pase w. Men sista w te di m pa tiye l. Ah. Men mwen m ta Ah ou se sèl tiye w ka tiye. Ou pa ka ba m yon swen, ou pa ka pran pran men Gabo bèl vwala voye w pran sa nan men. Sista, non sa pa nan sa pa nan sa. Sa vle di mwen m te vle m tiye epi gen konesans anba tè. Ah! Poze kredi w ap bèy la. Se wou, m Antoulèka, ou wè sa k pase, afè de sere m p ap pran ankò non. Met gason sou ou pou w afwonte l. Ok? Met gason sou dayè mwen m deja montre m m gwo fanm. M deja montre m gwo fanm. Kwè ou degaje w. Mwen pa ka banm presyon ankò non. Men fò aksepte pou touye l. Kòman pou touye l la? E mwen ou wè m te touye l la? Ou wè m te touye l la? Men mwen li se mwen l ap chèche. E ou l ap chèche? Mwen lè vin rale ti bagay la ou genlè konnen m ta pral peye wi. Sista, m make tiye l la wi. Ou konn sa n ap fè? M make tiye, e pa sa, e pa afè de konnen sa n ap fè. M di w m make tiye l, ou pa wè m make tiye l wi. Ou manke tiye pandan w anba tab la la. Moun nan i sere, li manke tiye. Bon, li t ap chèche la, si te jwenn li t ap fann tèt ou ak Sista, m ale pou m rale pye, m ale pou m rale pye, m ta flanke w dan la. Men m ap, tout si yo m ap fè w. Tout si yo m ap fè w se ou pa gade m men m ap di w si m mèt pran l. M ap di w si m mèt pran l, si w te di m pran l, m te fin. Adje! An palan de sa vre, si w te. Men gade pou m wè si la. Konn sa k pase demwazèl? Ou konn sa k pase? M ap gen pwoblèm avè w wi. Lè w ap soti, w ap soti avè m Tati, l ap fini avè m wi. Si w kite l. Bon apati de jodi a, piga w janm fè m bagay konsa ankò. M pa bezwen dlo a non, w mèt kite l. Ou mèt kite l. Ah non. Ou wè si se konsa w ap jwe, m p ap peye lekòl pou ou, m p ap fè anyen pou ou. W ap nik leve w al ago nan lari a w a fè sa w vle. Pase si mwen m se gran sè w mwen ye, m ap pale ansanm avè w, m ap seri, m ap fè yon seri de bagay poutèt kisa m ap fè l. M pa fè l pou manman ni papa. Sèl pou ou menm m ap fè yon seri de bagay, m poko gen pitit, se pou pitit mwen m ta m ap travay, m ap peye lekòl fè yon seri de bagay, pou m fè yon pakèt bagay pou epi kounye a la e sa w ap rann mwen kòm benefis? Si m gon moun bò kote m w ap konn kòman pou pale avè l pou aji avè l? Epi w ase frekan w fè m konprann èske se mari m li ye? M pa pèmèt ou pou di m bagay konsa tande. Frekant. Frekant wi. Li frekant. E Elio vini pou al pou vin pale w silteplè. Ok tati. Mwen deside la. Fò m pran lari a pou m al chèche pou m wè kote m wè Elio. Enben, se sa pou fè. Se sa pou fè paske ou wè lè li vini la, se ou menm l ap chèche. Se ou menm li pi bezwen. Ou deja wè. Si Aprè sa, mwen si m pa jwenn Elio, m p ap ret anndan kay la non. Menm manje m p ap manje anndan kay la. Kisa, Bob? Mwen, A chak lè m parèt anndan kay la, lè m nan lari m santi kè m kontan, men depi m vin la, pase m a nenpòt lè li ka vin frape. E ou pa vle pou m touye l. Kisa bon? Apa w di menm manje w pap manje anndan kay la? Jan w renmen manje. Bon mwen, enben, m renmen manje men, ah, se tout lè w gen apeti. Chili pran gòl. Bon mwen li. Jan w renmen manje. Bon, m pral pran lari a. M pral pran lari a pou m wè pase, pou m wè kote m pral pase. Mwen, m ap gade pou m wè si m rankontre dam nan, sista. Kot dam nan ki te pran l nan? Paske lòt jou m te wè l, men yo kite kay la kounye a se nan rechèch kay la m ye. Ebyen ale, ale pou wè, ale pou wè. Adje, men. Ale pou wè, ale pou wè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pwoblèm. Bob wi. Pase m wè jan dam sa, m wè. Jan Bob renmen manje. Oh Bondye, gadon fredi deyò pou m pral pran la. Oh Seyè. Reziye w mofi. Bon, Bob, kisa w gen ansanm avèk dam sa menm? M rekonèt dam nan, men m pa gen anyen, mwen se sa m pa gen anyen ansanm avè dam nan non. Tèt chaje. Ebyen non, sista, e pa m bezwen gen ansanm avè l akoz de frè a, depi pa wè sa, se te ou menm ou t ap dakò, si yon moun fè m sa w ap kontan. E pa manti vre non, antouka al chèche. Al chèche. M ap al chèche. Men ti nèg sa menm ap kriye kont e katye pou papa l l ap kriye. Men m bay bay yon dome tou. Sista m ap vini, m al gade pou m wè. Ok, ale. Men sista m pa ta vle pou m rankontre avè dam sa nan lari a. Ou p ap rankontre avè l antoulèka, kòm ou di ou t ap resite priyè anba tab la, w a resite priyè a nan lari a. Ma, ah, nan lari a, avè seren sa priyè a pral monte. L ap monte. L ap monte. Priyè ap monte, gras la ap desann. Ebyen dakò. Wi. Atche. Bon menm mezanmi l ap tiye m anndan kay sa wi. Pou w gen yon gason ansanm avè w, li tande yon moun nan pòt la, li kwè gade nan tou pòt la, menm kote a, se anba tab la li sere. Epi l di w, pote anba tab la, o li t ap tiye m. Atche. Humm. Ouff. Alò lavi se lanmò pa. De kann sa ak lòt bò a la, tankou si w gon bagay ou pral achte deyò a, ou mèt pran kenpòt nan de kann sa ou pral achte deyò a, tande. Tati banm bèk la. Tati banm bèk la. Non, pa woule l la, w ap tonbe la. Non, non, desann li anba, desann anba. Pridan, pridan, dja, dja, depi ta. Wè. Tati m ap kondi. Pitit pa banm pwoblèm non se met bèkan nan la pa banm pwoblèm papa. Tati tati a banm bèkan. Met bèkan nan la. Tati a. Tèt chaje tati. M ap tann li. M konnen li pap pa pase pou l ay dèyè frè m. E tèlman m ap ba yo presyon, m konnen li pap pa pase. Lòt jou m pran l, li kouri, jodi a li la m ap tann li. M konnen li pap pa pase. Men, bèkan nan wo tati. Bèkan nan wo. Li wo, wo, ou manke tonbe la, fò w pran dè prekosyon wi. Sista, kot sa w pote pou mwen menm? Jan w move jan, menm ke m te pote yon bagay m pap ba ou l. Bon wè ou menm, menm ke m pote yon bagay m ap ba ou l sou 3 jou. Mechan twòp. Pase tout bagay sa ou pa ka kite se sèl li menm ki bote tout ki fè ou pa fè anyen. Kounya ou pote pou Elio menm ki Paw la menm ke l la m pap ba ou. Menm ke m pote l m pap ba ou. Ou mechan twòp, m pa viv avè w mechan. Anplis tou m dèyè l ap rele w tati. Poukisa l ap rele w tati a? Pou sa m ye, m respekte moun depi moun nan gen aj pase m. Ou menm sa ke m rele w tati, ou twò lèd. Ou twò lèd, lè fini. Ah, gade eta ou menm kap di moun lèd. Wi, ou pa lèd la? Ah, ou pa lèd? Nou pale twòp. Wi, gad gwosè l. Wi, gade gwosè l. M ap kraze telefòn nan nan tèt ou wi. Ou pran lari a pito. Ou pran lari a pito. Mesye, kounya la, sista pran moun nan lari a, li gentan pa vle wè m, e mesye al bay tout otorite sou mwen. Pandan e li k ap peye lekòl pou mwen, k ap fè tout bagay, e li bay otorite sou mwen. Ok, m pral wè sa. Ban m pran dyakèt mwen an pou m sot nan lari a. Ban m gad machin nan. La nou tonbe. La nou tonbe. Tèt chaje, tèt chaje. Kounya la mwen m nan lari pou m ap chèche bon jan sè Ramou se sa.